Je t'aime ou yo manke m. Ou kwè sa? Fason w te konn site non m, m anvi tande sa yo, Malia. Se kounye a w reyalize sa? Non. M toujou ap panse a sa. Tout lè w te fè dezan ou pa janm rele m, ou pa janm pale avè m nan, e sa k te nan tèt ou? Malia, eseye bliye bagay dezan sa. Padone m pou nou rekòmanse, se sa m vle. Ah bon? Se sa w vle? Wi, Malia. Sa k fè w pa mande m kisa m vle mwen menm? Ok, Malia. Kisa w vle? M vle pou w demaske w devan m nan. Paske m pa ka wè w nan je m ankò. Wi, ou sonje jenòm m te di w m rankontre a? Jenòm sa pandan m ap mache epi m kwaze ansanm avè l, men li di m ke li rekonèt mwen, men m pa t rekonèt li non. E li di m li rele Ricardo. Kòmanse pale ansanm avè l. Ricardo? Ki ka Ricardo m konnen an non? Bon, m pa konnen. Men lè m di w sa, m santi jenòm nan vle vòlè kè m. Sa w di m la? Sista, m resi damou. M sezi wi, paske menm mwen menm m pa t atann a sa. Jenòm nan gon jan l ye ansanm avè m, waw men. Men si se li menm m konnen an, m ta renmen w fè yon ti pale m de li. Kòm m poko konfime si se li menm, lè w fin konfime si se li menm, epi m ta renmen w fè yon ti pale m de li pou m wè si m ka fè l konfyans vre, ou konprann? Ah pitit, m panse ou konnen Ricardo, m panse Ricardo ki nan zòn nan, e sa k fè m di w sa wi, e pa pou anyen non. Ebyen ok. Ou damou la? Non, m pa fin di sa non. Se jis ke m santi m byen lè m ap pale ansanm avè l, lè m bò kote l, m santi m vrèman alèz. Wouch! Sa fè kè m kontan anpil wi. Ok. Paske w damou kounya. Kounya m pa pral pale w de mwen menm sèlman, men ou menm w ap pale m de ou kounya. Se pa damou sèlman ki konte non. Men se koneksyon an. Paske m santi m tèlman konekte a jenòm nan. Pou m byen di w, depi premye fwa m rankontre l la, m santi kòmsi se mennaj mwen. M te jis ap fè retisans, men m poko reponn li. Sa w di m la, Nan kè m m ka di wi, m konsidere l kòm mennaj mwen. Se jis ke m poko di l wi, paske m vrèman. Ah! Piga pi devan ou kriye non. M pa ta swete sa non. Paske ou wè konbyen tan m genyen m pa janm antre nan relasyon ak pèsòn. M resi fè l. E w konn rezon ki fè m pa t fè l. M pa ta swete sa. Kòm ou di m ou rekonèt yon Ricardo tou, m pa konnen si se de menm Ricardo n ap pale. Men m ta renmen w mennen yon ti ankèt pou w wè si se de menm Ricardo n ap pale. Konsa, m a gen yon ide de li, menm si m pa di a 100 pou 100, men m ap yon ti jan asire m, ou konprann? Jan w damou l sa la, ou poko menm konn anyen de li ou damou. Non, m pa di m pa konn anyen de li non, men si m gen yon moun ki konnen l, paske ou di m se nan menm zòn ou ye ansanm avèk li, m ap plis fè l yon ti kredi, ou konprann? Paske m jis vle di l wi. Sa w gen la menm? M sezi wi menn. Poukisa w sezi a? Ah mèd monchè Bèsenn ki menn. M pale ansanm avè w, m di w pou kore m, epi w wè tout sa fi a fè w pa janm fè anyen epi kounya w sezi. Jwenn m pa jwenn pawòl pou m di, a pale m pa ka pale non. Ou pa jwenn pawòl pou w di? Konsa m te di w pou apiye m nan? Ou tèlman prale rapid avè l tou baz. M tèlman pral rapid. Tann mwen monchè! Tann mwen menn! Yo! Zo, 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 bouda w, zo, zo. Wè, wè randevou yo. Wè, wè sa m t ap di w la? Wè Senki. Non, kounya, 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 kounya ou ban m rezon. Hein? Malia devan, epi misye dèyè. Ou wè nèg la pa t ap ban m manti. Kèt! M pa konprann sa misye ap pale la non Bèsenki. Sa Jerry ap di la menn? Kot misyon Jerry te ba w jere pou li a? Oh! Jerry! Pa patnè m ou ye menn. Pa site non menn. Pa site non frè. Oh! Sa k pase misye la menn? Non, pa al goumen monchè. Tande. Ou wè, èske ou ban m rezon? Kounye a ou kwè? Mesye, m pa konprann sa, m pa konprann anyen nan sa n ap di la non menn. Kisa l ye la menm? Sa k genyen Jerry? Wè m pa nan pale a misye. Wè si m pa kite la, si m pa kite la. Jerry pa fè m wi menn. M di misye pa nou pa manyen l. Pa manyen l menn. Mesye nou pa ka ap goumen antre nou mesye. Esansyèl la se diskite sa ke nou dwe diskite la. Wap nève m kounya. Nèg la ap fonse sou mwen kounya wap di konsa konsa. Silans. Nap goumen menn. Eske Jerry pat mete ou jere yon misyon pou li avèk Malia? Sa vle di e pou sa misye ap fè grimas sa la menn? Misye se youn nan nèg ki te sipoze plis konprann mwen. E m pale ansanm avèk misye pou misye jere bagay la mwen se afè pa l lap jere menn. Shit man. Ou wè? Jerry kisa w genyen menn? Ansanm yo te ye, m di w pa site non m frè. Ah. Enben ok, m ap ede w chache. Ebyen ok, m ap tann repons ou. An palan de sa, pale m de Rosa non sè m. Rosa? Ou seryez? Bon, ou konnen m pa nan pale ansanm avèk fi sa ankò. Okontrè, se ou m ta mande pou li. Oh oh! Genlè m rate yon bagay wi. Non non Ketia, pa di m w rate yon epizòd. Dènyèman m ap rakonte w, m te kwaze ansanm avèk Rosa. Li tèlman fè skandal, li menm arive leve men nan figi m. M di w le jou m kwaze ansanm avèk Rosa, m gon baton pou m ba li. Kounye w ap mande m si m pa wè l. Men m la wi tou fè l non. Sa k genyen m pa ka fè l? Manti w fè. M pa ka fè l? Manti. Jan w soumoun. Kounye a w konnen m soumoun? M wè w ap pale anpil chet. Men mwen, ban m baton an. Sa n gen la? Sa w ap fè si m ba ou l? Bay sa vag. Pa fè sa. Lage l. Ou menm nan. M wè Rosa ap ouvè kò l. M ap fè w respekte moun tande. Fè respekte moun non. Bay vag medam. Sa nou gen la? Rosa bat bouda l twòp Ketia. Sa w ko wè? M poko wè anyen la Ania. Fè m wè non. Fè m wè! W ap pale anpil kaka menm lè w pa ka bat mwen. M tande w ap rache dan m. Fè sa w ap fè a. Lage m. Soumoun. Sa w fè? M tande w ap chante. Bat mwen non. E chante m ap chante? M pa ka bat ou? Manti! Manti w fè. M ap desann fè w Manti w fè. Bay vag Ania. Ou pa tande m kounya. Rosa twò soumoun. Mwen vin pran pòz ou. M bay Rosa yon leson. Ban m baton an, ban m leson an. Ann ale, ann ale. Soumoun. Ann ale. Lè w genyen pa soumoun pou vin pase. E mwen ta fè l la wi. Lage m Ketia. Lage m al rache figi Rosalinda. Lage m al rache figi l. Mwen soumoun twòp. Ketia kite l vini. Kite l vini Ketia. Pou m manje l la. Mwen m te gentan di w kisa m te gen pou m fè l. Wap nève m. Men lè w tonbe m jwe avè l la wè l bon. Antouka m ale. Mwen vin pran pòz li a. Ala gen yon konn nan ranse ansanm a moun. Oh, fi sa gon soumoun nan kò l. M pa konn ki lè l gen gen foli pase l sou mwen. M ta fè l respekte moun jodi a wi. Manman bouzen an. La Bèsenki prèv la grand. Yo wè nan randevou yo te ye. Malia devan epi misye dèyè li menm. Kèt, m pa konprann sa misye ap di la menm non man. Wè la Ricardo, ou gen eksplikasyon pou ban nou vre wi. Kijan fè ou tou parèt ansanm avèk Malia? Malia? Kot Malia m tou parèt ansanm avè l la? Wè, tout lè misye di l ap pale ansanm avèk Malia pou mwen an se afè pa l li t ap jere. Hein? Etanke patnè m, yon nèg ou di w se frè m, m ba w jere yon bagay pou mwen, pito w te di m ou pa kapab. Men w pa ka vin fè laplan sou do m pou w jere biznis ou. Mesye, mesye, nou fè m flou la menn. M pa konprann sa n ap jere a la menn. Ou vle dwat, pa vre? Ou vle dwat? Kisa k tonbe de misyon Jerry te ba w jere pou li avèk Malia? M pale ak Jerry deja menn. Kisa w di l? M di Jerry Malia te di l konsa ke li pa sou anyen avè l menn, li pa sou fè anyen avè l menn, sa misye vle m fè pou li menn. Sa yon repons. E sa vle di, e sa m t ap atann nan men w? Sa w ap di m la Malia di l pa enterese avè m ankò. E pa sa, e pa sa, e pa sa m te bezwen. E mwen ki ta pral fòse l bro. E pa sa m te bezwen. Ou pa pale ansanm avè l, e afè pa w ap jere menn. Ou wè, pou dayè m pa ka, m pa, wè, m pa ka tande vwa misye nan zòrèy mwen ankò, tande Bèsenki. Ricardo. Wè. Ou di konsa, Malia di li pa bezwen nan pale avèk Jerry ankò, e pa sa? Ya. Si kounya sa ke mwen menm avèk Jerry nou tande a, se sa l ta ye vre. Kisa l ye? Kisa n tande? Nou pa di m kisa n tande a non. Daprè enfo yon moun ban nou. Misye ap gade m mal menn, misye ap gade m dwòl menn. Yo, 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 mesye men nou mete m nan ti soulye m wi menn. E sèl gade m ta gade w menn. Yo, men, m pa renmen jan misye ap gade m nan non, misye ap gade m men nan yon fason men tankou yon nèg l anvi fonse sou li men. E sa m anvi fè wi. E gade sa m ta gade w. E sa m anvi fè menm wi. Yo men se ki kòm ou t ap pale, pale menm m tande w baz. Ou pa sispèk misye pa vle m touche pwen m dwe touche a? Sanble sa ou t ap di m nan se verite l ye. Men Senky, kisa yo di w? Ok. Gen yon bon sous ki di Jerry konsa. Malia, se pou tèt ou ou koze l. Se pa pou Jerry w al repale. Mwen menm, m koze a Malia. Kòman moun koze a moun, mesye? Oh, gade Ricardo k ap trip sou nou kounya. Ricardo pa konn kòman pou moun koze a moun. Non, Ben Senky pa fè m sa. Ou di m yon bòn sous fè w konnen ke m koze avèk Malia. Mwen m mande w kòman moun koze avèk moun. Kòman moun koze? M pa pale avèk Malia brother, m toujou pale l de Jerry. Ok chèf. Lè w te kanpe kote ou te kanpe ou t ap bo avè l la, se konsa moun koze ak moun. Oh. Mwen menm ki bo a Malia? Kiyès ki ban nou enfòmasyon sa mesye? Si m pa ale m ka pran misye ak kalòt la Ben Senky, ou kite mwen la tande. Yo, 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 yo! Yo, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. M zanmi w lontan. M pa vle nan zen avè w. M pa timoun ou baba. Ou pa ka di m. Manti monchè Jerry. Manti, manti. M kite nou la. Ou mechan wi baz. Mechan nan kisa Ben Senky menn? Pa fè m sa menn. Wè kouzen m ou ye m di w sa. Ou mechan. Kisa m fè w ap di m mechan menn? Ou mèt tou kòmanse fè plan pou w bliye m tande.